Ou priye. You pray. Nou tout konnen ke lapriyè gen pwisans. We all know that prayer is powerful. Men nou pa janm poze nou kesyon. But we never ask ourselves the question, Kòman? How? Kòman How? pwisans lan manifeste? How does the power manifest? Nou konnen lapriyè gen pwisans. We know there's power in prayer. Men nou pa janm poze nou kesyon kòman pwisans lan fonksyone. But we never ask the question, how does the power Nan Jude, chapitre premye, Jude chapter 1, le verset 20, verse 20, Labib di nou kòman pwisans de lapriyè The Bible tells us how the power of prayer works. Lè apot Jude ap ekri, When the apostle Jude was writing, ann nou tout li ansanm. Let's all read together. Gade kisa l di. What it says. Li di, pour vous, That you, bien-aimés, beloved, hein, nou li ansanm. Let's read together. Pour vous, bien-aimés, kisa? That you, beloved, what? Vous édifiant. Building yourselves, Vous-même. Yourselves Sur votre up très sainte foi, on your most holy faith, priant. Praying. Kòman w edifye? How do you edify yourself? Kòman w édifiant vous-même? Edifying yourselves. Èske w avè m? Are you with me? Ban m eksplike sa sa vle di édifiant vous-même. Let me explain what building up yourselves means. Ou konn sa edifye? Do you know what edifying means? Anpil fwa nou konn, nan legliz nou itilize mesaj, pawòl sa, nou di mesaj sa edifye. Oftentimes we use this Chan sa edifye. We say that song and message edifies me. Pou n panse sa le mo édifier signifie? Have you ever taken the time to understand what the word edifying means? Dans le mot édifier, Within the word edify, li konekte avèk le mot édifice. It is connected to the word edifice. On édifice, se kisa? An edifice, what does it mean? Waw, ou di gade yon bèl edifis. What a big building. Edifis se yon bèl mo franse ki siyifi building. It's a nice, beautiful French word that means building. Batiman. To build. Donk, edifye siyifi To edify means ou pase ou wè teren an te vid, you see that field was empty, aprè sa ou wè de blòk, and then you see two cement blocks, aprè sa ou gade ou wè l ap monte, and then you see the aprè sa ou gade ou wè l ap vin pi laj, aprè sa ou gade l ap vin pi wo, l ap vin pi fò. Edifye siyifi w ap vin pi wo, w ap vin pi fò, w ap vin pi robis, w ap vin pi strong. Lè m di mesaj sa edifye m, sa vle di anndan m, li fè m vin pi fò. Ayayay. Òm espirityèl anndan m nan, li fè l vin pi fò. Òm espirityèl anndan m nan, li fè l grandi. Òm espirityèl anndan m nan, li ban m plis pwisans. Regade vèsè ankò. M panse anglè a I feel that the English version di l byen. says it best. Ou wè kisa anglè a di? You see what the English version says? Franse a di édifiant, men gade anglè a di. Li di, but beloved, kisa l di? Men bien-aimé, what does it say? Building. Konstwi. Ah, sa vle di gen pogogo w ap fè fas avè l. There's some stumbling you're facing. Pogogo avan w parèt devan. Before you face it, ou bezwen bati. Ay, ay, ay. Hey, come on. You need to build. Ou bezwen bati. Avan w parèt devan maladi sa, pou w al chase l, you need to, ou bezwen, hey, build bati. yourself. Bati tèt ou. Avan w al pale avèk pwoblèm dwòg ki nan tèt pitit gason w lan, ki sòti pou l gaspiye fanmi an, you need to ou bezwen pou konstwi. Mentnan, And now, an anglè, in English, moun ki fè miskilasyon, those who are moun ki leve fè, muscle builders, they build, yo rele yo they lift kòman? weights. What do they call them? Body. Body builders. Menm jan w wè gen body builders The same way that you see body builders dans le monde physique, in the physical realm, menm jan w ka build just like you can build dans your le monde body physique, in the physical menm jan w realm, ka bati kò just like you can build dans le your monde body physique, in the menm jan w ka gen gwo just like you have big bibit dans le monde muscles physique, in the physical menm jan w ka gen gwo jarèt just like you have dans le big monde muscles physique, in the gwo physical realm. dimansyon nan lavi There's a espirityèl, dimension of your ou ka gen spiritual gwo life. jarèt You can have espirityèl, big spiritual ou ka gen muscles. gwo bibit You can have espirityèl, big ou ka gen spiritual gwo muscles. lestomak You can have big espirityèl. chest spiritually. Wait for me, I'll tell you when to put the pictures. Èske w konprann sa m ap di? Do you understand what I'm saying? Gade moun ki kote w la. Look at your neighbor. Di, build yourself. Say, bati kò w. En d'autres termes, In other words, lapriyè prayer se yon gym is a gym, spirituel. A spiritual gym. Amwe! Hey! Amwe! Hey! Lapriyè! Prayer! Lapriyè! Prayer! Se yon gym espirityèl. It's a spiritual gym. Yo wè m nan 40 lan. They see me in the 40s. Yo panse se tan m ap pèdi. They think I'm wasting my time. Epoutan se jarèt m ap fè. I'm building my Yo wè m nan 40 lan. They see me in the 40s. Yo panse se tan m ap gaspiye. They think I'm wasting my time. Epoutan se bibit m ap fè. Yet I'm building my muscle. Se lestomak m ap fè. I'm building Paske m pral parèt sou pwoblèm sa. Si w konprann sa m di a, di glwa. Chita pou mwen. Be seated for a moment. Men, But how do you build? Kijan w bati? Hein? Kòman w edifye tèt ou? How do you edify yourself? Kòman w bati tèt ou? How do you build yourself? Kòman w fè gwo bibit How do you espirityèl? build spiritual muscles? Kòman w fè jarèt How do you build spiritual Kòman w fè gwo lestomak espirityèl? How do you grow big Gade nan Jid premye vèsè 20. chest muscles? Gade kisa l di. Proverbs 20. Li di, vous édifiant, building yourself up. Bati tèt ou. Sur votre sainte foi, men, On your holy faith. Li di kisa? Et en It says, and, hey, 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 hey. Sa vle di, lè m leve le maten, epi m ap fè devosyon, se nan gym espirityèl m ale, tande papa. Avan m al nan gym fizik, mwen leve m pran Bib mwen, mwen leve m al nan klozèt la, mwen leve m al nan prezans Bondye, epi m gentan egzèse lòm espirityèl mwen, avan m egzèse lòm fizik mwen. Si w dakò sa, di glwa. Ok. All right. Mentnan, And now, ann swiv byen. Let's follow carefully. Men ki rezon Here's the reason why. ki fè gen kèk fwa Why there are sometimes ou gen pwoblèm pongongon you have stubborn problems ki pa ka ale. that can't go away. Paske Because you haven't built ou pa ko bati yourself enough. tèt ou ase. E ou konn sa m renmen? And you know what I like? Dans le monde naturel, In the natural world, kèlkeswa jan w bat fè, no matter how much you build, ban m kòmanse konsa. Dans le monde naturel, in the natural world, kèlkeswa jan w byen manje, no matter how well you eat, gon wotè there's a height ou p ap janm depase. you will never go higher than. Gon wotè ou p ap janm depase. There's a height you'll never attain. Dans le monde naturel, In the natural world, kèlkeswa jan w manje, no matter how well you eat, gon gwosè there's a size ou p ap janm depase. you will never go beyond. Dans le monde naturel, In the natural world, kèlkeswa jan w bat fè, no matter how much you lift tout weights, kò ka fin trase your nèt. whole body might be traced. Men gon dimansyon, But there's a level, bibit ou, your muscles, jarèt ou, your thigh muscles p ap janm rive pi will plis. never get any higher Paske dans le monde naturel, ou Because in the limite. natural world, Mais dans le monde spirituel, but in the spiritual world, oh non. Oh no. Dans le monde spirituel, In the spiritual world, wotè ou pa limite. Your height is not limited. Gwosè ou pa Your limite. size is not limited. Jarèt ou pa Your thigh muscles are not limited. limite. Bibit ou pa limite. Your muscles are not limited. Vant ou pa limite. Your belly is not Dimansyon ka limite. Your six pack Ou ka wotè sa dans le naturel, epi wotè sa dans le spirituel. Gade moun konn m te di, m deklare w se yon jeyan. M deklare w se yon jeyan. M deklare w se yon jeyan. Mwen deklare w se yon jeyan. Mwen deklare lè pwoblèm pongongon an parèt devan w, se pou w jwenn avèk yon jeyan. Lè pwoblèm pongongon an parèt devan w, se pou w jwenn avèk yon jeyan. Moun ki dakò yo di glwa. Ok. All right. Swiv mwen byen. Follow me carefully. Swiv mwen byen. Follow me carefully. Chita bon moman. Be seated for a moment. Men sa k pase anpil nan nou. Here's what happens to many of us. Ou gon pwoblèm You have a problem. devan w, ou gon pwoblèm pongongon. You have a stubborn problem before you. Anpil fwa, dèyè pwoblèm pongongon, Oftentimes, behind the stubborn problem, gon espri dechi. there is a fallen spirit. Ti gason ki te malad depi l piti a, sa k te dèyè pwoblèm pongongon? The young boy Sa k te dèyè pwoblèm pongongon? What was behind that stubborn problem? Espri demoniak ki te. It was a demonic spirit behind it. Gen pwoblèm pongongon gen dèyè. There's some stubborn problem you have behind it. Gon espri. There's a spirit. Kounye a, men ki pwoblèm ki genyen. Now, here's the problem you have. Ou gen dwa priye. You may pray. Ou gen dwa sou batay. You may feel like fighting. Men le pwoblèm, But the problem se ke kounye a, is that now, pwoblèm pongongon an, the stubborn problem, ou se yon ti piti. You're a little Epi pwoblèm pongongon an, child, and the problem, the stubborn problem is a giant. Se yon jeyan devan. Baka ki dèyè pwoblèm nan se yon jeyan. The demon behind that problem is a giant. Ban m yon ilistrasyon, mete imaj la pou mwen. Let me give you an illustration. Ok. Sa se kèk nan nou kounye a. This is some of you now. Ou wè, sa se ou menm. This is you. Lè w manke lapriyè. When you don't pray enough. Lè w manke jene. When you Ou pa pase tan prezans Bondye. When you don't spend time in the presence of God. Men ou menm ki kanpe la tou piti. Men pwoblèm pongongon. Here's the size of the problem, the stubborn problem. Men baka dèyè pwoblèm pongongon. Donk, gad wotè w, gad wotè w, gad wotè baka, gad gwosè baka. Èske nan dimansyon w ye la? In the dimension that you're in, ou pral deplase pwoblèm pongongon sa? Can you move that stubborn problem out of the way? Donk, gen nan nou. So there are some of Pwoblèm nan la ane apre ane. That problem is here year after year. Paske demon an. Because the demon. Ou wè biceps demon. You see the biceps of those demons? Ou wè vant demon, ou wè wotè demon, ou wè lajè men demon. Do you see the size of this demon? Kounye a, kisa w pral bezwen fè? Now, what will you need to do? Si w bezwen pou w pa bese tèt devan demon sa, ou bezwen al nan? Ou bezwen al nan? You need to go to. Ou bezwen kisa? You need to what? Ou bezwen kisa? You need to do what? Ou bezwen kisa? You need to do what? Al nan gym espirityèl ki rele lapriyè. Epi chak maten m leve, m kòmanse ap fè devosyon. Epi chak maten m leve, m kòmanse ap li Bib mwen. Epi chak maten m leve, m kòmanse ap priye. Epi chak maten m leve, m kòmanse ap chache prezans Bondye. Lè sèvis ap fèt, premye moun ki nan sèvis se mwen menm. 6 è di maten, m gentan nan Tabènak de Glwa m ap sèvi. 8 è di maten, mwen la pou sèvis. Menm lè jèn yo gen sèvis a 11 è, m rete pou m pran degi a. Moun panse se tan m ap pèdi, epi se nan gym nan mwen ye, paske m gon baka devan m, mwen gon pongongon devan m, mwen gon jeyan devan m. 40 jou ap fèt, mwen la. 7 nwit la fèt, mwen la. 12 nwit la fèt, mwen la. Shekinah fèt, mwen la. Leve dan mwen parèt mwen. Èske w avè m? Kri de gè ap fèt. War cries happening. E étant donné que dans le monde spirituel, pa gen limit nan wotè m ka rive, pa gen limit nan gwosè m ka rive, pa gen limit nan dimansyon. Ayayayayayayay. Èske w tande sa m ap di a? So, m gen de bagay m ap fè an menm tan. M pral nan gym, epi m nan prezans Bondye.